aktris feyiton, m se yon aktris feyiton, that's it. M fè it pa m nan sans pa m jan m kapab. M vann imaj ke m, kòmsi m vann yon imaj, kòmsi m pa kòmsi stil moun ki sounwa, k ap vin pran pòz m se si, m se la, m se lòt bò. Epi m ka kraze yon peyi, m kraze lemond antye. Manzè, m kòmanse sispèk manzè pa yon bon timoun depi sou bagay Lion an. Yo lage tout chay sou Lion. Podyab se rat la k ap plimen sou malere a. But sa pa enterese m, m pa antre nan vi prive moun, m jis ret nan mwen menm. Men poutèt m al nan fèt Westerline manzè ap vin pran pòz li desuiv mwen li ap. Ki bullshit sa yo? Ki mòd bagay atis sa yo? Kounya pou Fednaelle, jouk Fednaelle tou l panse m ka al fè èlmi pou li? Wè tifi sa pa moun Lagonav non paske si l te moun Lagonav li pa tap nan eta sa l ye a. Kòmsi l bezwen pou moun ap bere l tout lasent jounen, fè èlmi pou Fednaelle. Kiyès ki Fednaelle m pral fè èlmi pou Fednaelle la? Gad on kaka mesye. M ta antre kote m pa ta antre anndan Fednaelle m di l kaka wi. Men m ba l vag paske mwen m pa menm moun ansanm avè l. Si e konsa l ye, tout moun ap vin konn kiyès li ye, tout moun ap retire kò yo sou li. Tonnè boule m si e konsa manzè ye. Mwen menm mwen se moun tout moun, mwen renmen tout moun, m pa p èlmi a kenn moun pou moun, m pa p èlmi a moun pou moun. M pa konn ki zak Fednaelle fè, ki bagay mal li fè moun nan, Fednaelle pa pale a yon moun, poutèt Fednaelle pa pale a yon moun, Fednaelle e peyizan m li ye, paske m apresye Fednaelle nan yon sans, pou m pral èlmi avèk moun pou Fednaelle, non! Figi marinad, figi grès sa panse kon son afè l ye. Mwen m se sèl moun ki pa pè manzè. M wè tout moun pè lè yo panse fanatik Fednaelle pral lave bouda m. Mwen m pa gen pwoblèm pou moun lave bouda m, m ap lave bouda moun tou. Fanatik Fedna kisa? Ou panse si fana, se pa maji Fednaelle te fè pou fanatik li yo te fèmen bouch li t ap gen fanatik? Mwen m pa pral fè maji pou m gen popilarite, m pa pral fè maji pou, m pa pral peye anyen pou m gen popilarite. Li menm ki ka peye paske figi l se yon figi bobori, epi tou si l pa fè maji pou fanatik li yo rete dousman, pou l bay fanatik li yo siwo myèl pou l fè yo dous, nan peristil ki t ap travay la, bagay li yo p ap mache. M tande anvan moun gen pwoblèm a Fedna e fanatik sesi fanatik what. Fanatik what? Ki mele bouda m. A vle di m te sipoze èlmi avèk Westerline pou Fednaelle? Talè, ki mòd atis sa yo? M gen vi pa m ou gen vi pa w pou m ap èlmi avèk moun atis, m ap èlmi avèk atis pou atis? Ki jan de bagay sa yo? M wè manzè deswiv mwen kareman. M tou deswiv figi marinad lan tou. Manzè m pa konn sa manzè panse l ye, l toujou bezwen pou moun ap bere bouda l. Mwen m pa janm, mwen m bay moun love, ou ban m love, m ba w love, ou pa ban m love, lanmerd. Relasyon mwen avèk Fedna vin paka kontinye ankò, paske nou pa sou menm longè dond. Nou toujou gen yon konfli de tanperaman. Se konfli de tanperaman sa ki pral mennen anpil pwoblèm, ki pral fè m manke mouri tou. Nan sans m di m pral manke mouri an paske Fedna nan sousi, m pa konnen nan konsepsyon pa l, li twouve ke relasyon an pa ka mache, li menm li t ap fè fòsing. Se nan fòsing nan, m pral kòmanse gen moun ki pral fè m menas. E Fedna pral bay yon moun nimewo m pou yo rele m nan travay mwen, paske nan epòk la m potko demisyone nan travay mwen. Li pral bay mwen moun nan nimewo, moun nan pral rele m pou l fè m menas. E moun sa pral swiv mwen sou machin li, li te manke tire m. Lè sa rive, m te toujou pale avèk Fedna toujou. Mwen rele l, mwen mande l poukisa l fè yon bagay konsa, paske moun nan di m eksplisitman se Fedna k ba l nimewo a. M rele moun nan, m pale ansanm avèk li. Sa vin pase. M toujou still kontinye. Sa m vle nou konprann, sè ke malgre m pa t ansanm avèk Fedna a yon sèten epòk, paske n te gen yon konfli de tanperaman, m di n te gen yon pakèt bann bagay ki t ap pase, m te still pran responsablite pitit mwen. M te toujou ba l kòb. M te toujou mete l nan kay. Bon, foto m pral montre nou la pa teste ke pitit mwen pa t janm nan mizè, Fedna pa t janm nan mizè. M te toujou ba yo tout sa yo bezwen. Bagay sitiyasyon an pral konplike, se lè mwen vin lwe on lòt kay pou Fedna, Fedna vin al rete Vivi Michel. Nan epòk sa, Fedna pral kwaze avèk Lyon. Se la tout bagay yo pral melanje. Lè l kwaze avèk Lyon, nou konnen tout diskisyon ki te fèt sou rezo a nan moman sa a. Gen de lè m konn pote bagay lòt bò a pou timoun yo, Fedna di m li pa bezwen yo. Gen de lè m konn pote tou, li fè moun yo konprann se pa mwen k pote yo. Se pa mwen k pote yo, se nouvo fiyanse l la ki pote bagay yo. Kòm m kapab. kapab di o debi petèt li te bezwen fè bòz ansanm avèk mwen, li pa t jwenn okazyon an. Lè relasyon sa fèk kòmanse, tout moun, li te fè tout moun konprann ke se te yon bòz ke li te ye. Ke se te yon bòz. Yon bòz ke mwen menm m pral pran nan bòz sa tou. Ou te toujou konn kominike. Nan kominike ansanm avèk mwen, se lè sa vye pawòl kòmanse ap pale. Fedna kòmanse ap voye yon seri de vye mesaj ban mwen, mesaj kote l ap di m de mo sal. M pral montre nou la mesaj sa yo. Kèlke ladan yo, e pa tout paske yo anpil. Se nan epòk sa tou l pral di m pa pote bagay pou timoun yo ankò. Lè m fè fòsing m pote, lè m fè fòsing m pote, li voye yo jete nan lari. Li. Gen anpil aktè avèk aktris ki nan pwojè Fedna nan epòk la. Yo te okouran de bagay sa yo paske gen konn akonpanye m lè m pral pote makèt yo lakay Fedna. Gen ki konn wè sa Fedna fè ansanm avèk yo. Paske m sonje youn nan bagay ki te bay plis pwoblèm, se yon makèt mwen te pote Fedna te voye jete nan lari, se moun fou k ranmase l. Lè sa a, gen yon aktris ki te ansanm avèk mwen, m ap site non l la ekspllisitman paske l te la nan moman sa a, se te Tania. Li lage ba yo nan mitan lari a, vin chache yo. Li lage ba yo nan mitan lari a, vin chache yo. Se Tania menm ki te rele m, li di m men Fedna pran makèt yo, l voye jete nan lari. E se pa sèl makèt sa Fedna jete. Pou m di nou byen, mwen menm m pa yon papa jan y ap dekri an. Kèlkeswa jan sa ye, m te toujou fè efò pou mwen ak Fedna nou jwenn yon antant pou timoun. M ap pale nou epòk pil makèt ap jete, pil bagay sa yo ap fèt, sa se nan epòk m te fèk kwaze avèk li an. Lè sa a, zen an cho sou entènèt la, mwen m pa janm monte vin pale, m pa janm di moun sa k ap pase. Si gen de bagay ki sòti, petèt se bò kote pa l, diskisyon ap fèt, pawòl ap fèt, epi moun ap afiche bagay. Men mwen m poko janm fè, si m chwazi fè silans, m te chwazi fè silans pou pitit mwen. Se sa k fè m pa janm fè bif avèk Fedna. M chwazi fè pitit mwen. Dèfwa konn gen ti, konn gen ti, gen de ti bagay ki pale, men se pa tout bagay yo m konn di. Paske m konn fè sekrè a, m kenbe bagay mwen la, m gen prèv yo la sou telefòn mwen, m kenbe yo la, m pa mete yo deyò. M chwazi sipòte sa yo. Paske m konnen yon jou, Fedna te ka rezone, l di bon, ban m kanpe a konfli sa a, paske l p ap bon pou timoun yo, l p ap bon pou nou, ann kanpe a sa, diskisyon p ap fèt ankò pou tout moun kontinye vi yo. Men sa pa janm kanpe. Sa pa janm kanpe. Lè m wè tout bagay konplike nan kesyon jete makèt, nan kesyon moun ap fè zen, moun di m pa janm okipe pitit mwen, m di bon, ban m pase nan pi wo nivo toujou. M chwazi yon avoka, m chwazi yon moun ki gen plis konesans, m chwazi yon granmoun m konnen ki kapab ede nou jwenn yon chemen dantant. M kontakte yon majistra m te konn al choute lakay li, m di ede m jere sitiyasyon sa a. M di men kòman bagay la ap pase, men kòman moun yo wè l, ede m jere l, m pa bezwen monte sou rezo a pou m ap fè zen avèk Fedna, ede m jere l. Li chwazi ede nou vre. Li chwazi mete m an kontak ansanm avèk Fedna ankò pou nou jwenn yon antant pou timoun yo. Nou rekòmanse ankò jwenn antant. Pou m al chèche pitit mwen lekòl. Pou m antre nan vi pitit mwen ankò. Mwen kòmanse byen pwòp. Al kòmanse al pran timoun yo lekòl, mennen yo, kòmanse gen kontak avèk pitit mwen. Fedna rete l bloke m ankò. Li bloke m, m pa konn pou ki rezon. M te konn al chèche pitit mwen lekòl, m te, e mwen ki te chwazi lekòl la mete Ritz, se yon lekòl pou pitit mwen ka gen bòn edikasyon. Fedna retire l nan lekòl la dekwa pou m pa wè avè l ankò. Dekwa pou m pa di m peye lekòl pou l, dekwa pou m pa di m konn al pran pitit mwen lekòl, li retire l nan lekòl la. Li koupe tout pon. M vin arive pati. Avan m pati, m kontakte majistra ankò, m di l fè Fedna, kòm li pa vle an kontak ansanm avèk mwen, fè l ban mwen nimewo kont pou m depoze sa m genyen pou timoun yo. Sa pa janm fèt. M rive Ozetazini ankò. M stil kenbe kontak avèk majistra a, paske pèsonn pa t konnen nimewo telefòn mwen, m stil kenbe kontak ansanm avèk li pou m pale a Fedna. Pou m pran nouvèl timoun yo. Se mwen k konn ap flate pou pran nouvèl timoun yo, detanzantan. Dèfwa yo voye ti foto ban mwen, dèfwa yo fè m pale avè yo, men tou stil gen blokaj la toujou, paske moun yo stil ap lapide m sou entènèt la, yo toujou di, Strong abandone Fedna avèk ti pitit li. Nan epòk mwen la, anivèsè pitit mwen pral rive, paske mwen, mwen renmen, mwen renmen pitit mwen anpil. M pa ta kite anivèsè pitit mwen ap rive pou m pa ta fè yon jès. Malgre manman ap anpeche m, ap bare m pa tout fason ke m fè. M kontakte tris, mwen di l konsa, mwen gen yon kado m voye pou pitit mwen, m pa an kontak avèk Fedna paske l pa vle m an. Ban m ba ou l wa fè kado a mwen. Li kontakte Fedna, Fedna di l li pa gen dwa sa, se li menm ki gen dwa. Li kontakte Fedna pèsonèlman, m sipliye l nan moman sa pou m voye kado pou pitit mwen pou fèt li, pouri, an oktòb dènye. M te still kenbe kontak ansanm avèk li, men Fedna pa janm vle kite moun konn sa. Li toujou still ap fè moun yo kwè, li toujou still ap fè moun yo kwè ke mwen abandone l, m pa pale a timoun yo, epi tout moun still kontinye ap poze menm bagay la. Sa k fè bagay la te yon ti jan frèt sou rezo a, se paske m te fè kèlke tan m pa poste, m pa parèt sou rezo a ankò, tout moun te bay sa vag. Men m retounen ankò, menm istwa ap pwolonje ankò, menm istwa ke m pa okipe pitit mwen, ke m pa la nan vi pitit mwen. Epi anpil moun ap di, e pitit mwen se, m ap repete ekspresyon an, se kaka 100 savon. Non. Papa k ap sipliye manman pitit yo pou yo wè avèk pitit, pou yo wè avèk pitit yo. Papa depi lè pitit li fèt, li la l ap pran responsablite li. Li still ap chèche par tous les moyens pou l konnen kòman pitit li ye, kòman y ap viv, kòman y ap fonksyone. Nou kapab di pitit sa pa gen papa. Lè Fedna rantre Sendomeng avèk pitit mwen pou l ale mete yo lekòl, Fedna kontakte m, li fè yo kontakte m pou m voye pyès mwen ba li paske l di m konsa lekòl la bezwen pyès papa a pou yo kapab enskri timoun yo. M voye kopi paspò m ba li pou n enskri timoun yo. Mwen menm ak Fedna te toujou nan konfli. Men, responsablite papa m, mwen toujou prè pou m pran yo. M toujou la pou m pran yo a kèlkeswa moman ke m ye an.